Vin avèk o nivo de PowerPoint. Ou ka gen sa ou bezwen mete yon lòt imaj kèlkonk. Pa egzanp, si m ap prepare yon prèch, yon seminè, ki pral gen dè imaj osi, pou imaj yo kapab idantifye. Kisa m pral fè? M ale dirèkteman nan, pou m twouve imaj la, m ale nan akèy, ki se Home. M ale nan ensèsyon. La nou gen nan ensèsyon an, nou wè kote k make table, picture, clip art, photo, album, shapes, etc. La ki se tab, imaj, clip art, epi album foto. Isi, la, si se foto m genyen, m ap pran, m te bezwen plizyè foto, m ap klike foto m te genyen m kapab pran, oubyen m gen yon imaj kèlkonk, swa sou yon kle USB, sou yon CD oubyen i nan machin nan, m ap klike nan imaj, nan picture ki se imaj. M klike, kote m gen imaj la, m al chwazi imaj la. Pa egzanp, an nou pran sa kòm yon imaj. Nou ale, m fè, m klike sou imaj la. Kòm m fin klike sou imaj la, mwen ni, men imaj la m pran an, m chwazi an. M ale nan Insert ki se ensere. M klike nan ensere, imedyatman, lè w klike nan ensere, imaj lan ale, li pran dirèkteman, li pran dirèkteman fòm nan, li pran fòm paj la. Men imaj la, kounye a la, sa pèmèt ke m kapab jwe nan imaj la. Men se imaj la m chwazi, nòmalman, sa m ap fè, si m bezwen tape sou li, pa egzanp, m genyen m ap tape, m ap tape Walouis. E li pa ban m aksè pou m tape. Kisa m ap fè? M dwe mete imaj la an background. Si m vle mete imaj la an background, m ale isi kote ki make Send to back, ki se an aryè plan. Send to back, an aryè plan, m ap send li an aryè plan. Wè, la m gentan gen aksè pou m kapab tape. Wè, wè, m kapab tape, pa egzanp, m ap tape Walouis Info. M tape Walouis Info. La, m tape Walouis Info. La, fò w kapab mete yon koulè ki pèmèt ke li kapab anime avèk koulè ke ki genyen kòm desen an. La se imaj desen an m genyen. Nòmalman, si m pa bezwen sa, m ap klike sou li, m pa la. La, m deja genyen imaj la. Imaj sa a pèmèt ke, imaj sa a pèmèt ke nou kapab fonksyone. Nou kapab fonksyone. Mèsi. Nou wè tout sa, nou wè kòman ke nou kapab mete yon imaj ki an background, fòm ou vle imaj la, ou mete l tou, paske animasyon an, li ka pran nan imaj la. E sa vle di ke la, m gen yon dezyèm dyapozitiv, m ap klike nan New Diapositive. Wè, m bezwen mete yon imaj, m ale nan ensèsyon. M ale nan ensèsyon, kòm m fin pran ensèsyon, m klike nan imaj, m chwazi imaj lan, e la, apre sa m fè ensere imedyatman imaj la, m kapab agrandi l si pa pran paj la, m klike dirèkteman, wè, m agrandi imaj la, sa pèmèt ke m agrandi imaj la, wè, an dyagonal. Lè w mete imaj la an dyagonal, li pa devye imaj la, wè. Lè w mete an dyagonal, li pa devye imaj la. Si m gen aksè pou m ekri, m klike nan dirèkteman send to back, ki vle di aryè plan. Nou wè sa, se si m bezwen dirèkteman yon twazyèm imaj. La, nou gen fòm se imaj yo, ou kapab mete lòt sistèm ladan, ou konprann? Sa se depan, sa depan de an dizay ke ou renmen an, fason w vle la, ou konprann? Sa depan de ou menm, sa vle di ke sa depan de atis lan, de designer an, de moun ki ap fè kreyasyon an, moun ki ap genyen imaj li bezwen an, sa depan de moun nan. Wè, la se fòm imaj la. Li m di ke pou m twouve, m ale nan, nòmalman, akèy, ki se Home, m mete l. Pou m pran imaj la, m ale nan ensèsyon, ebyen ensere. M klike dirèkteman nan clip a, wè, e picture. M chwazi imaj la kèlkepa. Wè, imaj m gen an, m klike nan ensere. Imedyatman imaj la, si se yon bò m bezwen pou prezante, m prezante yon bò, wè. Si m pa vle tape la, m ekri sa m ap tape an, m tape yon bò. Oubyen si se tout paj la tou, m seleksyone, m pran tout paj la. E pou m kab twouve imaj la, m di se pou fè doub klik sou imaj la, an pou w ale nan aryè plan. Meni, meni ki vle di send to back. Wè, send to back, m klike, imedyatman, li ban m aksè pou m kapab tape. Pa egzanp, m ap tape enfo. Wè? Wè? M tape enfo, m agrandi enfo a, m klike nan kontou an oubyen m seleksyone l, m ale nan A sa ki se agrandi an nòmalman. Wè? Wè? M agrandi lapolis. Fòk toujou mete yon koulè ki kapab li an background. Wè la ankò, pou m twouve background nan, m fè doub klik anwo imaj la, m ale nan Send to back oubyen m ale mete l an aryè, an aryè plan. Isi, si se tele, m ape Sent Filomèn, wè, Sent Filomèn, Riyèl, EDH, wè. La, fò mete yon koulè ki pèmèt ke moun nan kapab li sa ke ou menm ou tape a. Nou di ke bat pou nou, bat pou nou kapab di l, se an enfòmatik, yo pa di ekri, men se ta, tape, tape. Isi se ribrik sa nou genyen pou PowerPoint. Nou wè kòman nou kapab mete yon mizik, nou wè kòman nou kapab mete mizik, kòman nou kapab mete imaj, kòman nou kapab mete yon animasyon ki otomatik. Pa egzanp, lè y ap pase, nou moutre nou li. Nou wè kòman nou kapab fonksyone nòmalman nan o nivo de enfòmatik lan. Sa vle di ke PowerPoint se yon pwogram ki genyen anpil animasyon, se yon pwogram ki bèl anpil, sa pèmèt ke nou kapab fonksyone. Nou di pou animasyon ankò, nou reprann, meni, nou fin wè imaj la, mete yon animasyon ladan l, m tou ale nan effect lan, li genyen, m klike, m ale nan animasyon, m chwazi nenpòt, ou konprann, m ale nan animasyon m chwazi nenpòt nan animasyon yo. La, m chwazi, si m ap mete animasyon nan imaj la, m ap klike nan imaj la, apre sa m mete yon animasyon nan imaj la, wè. Nòmalman, m mete yon animasyon nan imaj la. Sa vle di m klike nan imaj la, m mete yon animasyon nan imaj la. Si m vle m pran lòt, nòmalman m mete yon animasyon. Ok, la nou kapab wè kòman nou kapab mete yon animasyon. Meni, m ka mete animasyon nan imaj la. Li gen yon teknik m pral moutre nou, sa si m ap prale motion de trajectoire, m kapab pran nenpòt fòm, wè, nenpòt fòm. Apre sa, ou menm, se ou ki chèche yon animasyon ba li. Si se an dyagonal w ap fè, ou klike an dyagonal. Wè, ou klike, la, ou fè doub klik pou depoze l. Nòmalman, li deja ba w li, li deja genyen yon fòm. E li gen yon bagay tou nan animasyon yo. Animasyon yo genyen minit ou ka fè dire plis tan. Pa egzanp, kòm sèt choz la, m ka fè l otomatik, m ale nan kote pou m kapab mete minit lan. Imedyatman ou klike, nou ale nan kote ki make animasyon pèsonalize an, ou ale nan picture an, se kisa k ap gen animasyon ki ap dire, se imaj la. M klike, m ale dirèkteman kote yo di, m di pou m kapab start. E nòmalman, tout sa ke m bezwen, tan nan e opsyon, effect, si m ap mete plis tan, m ale nan start minutage. M kapab mete plis tan, pou li kapab fonksyone, tan 2 minit, ou ale nan effect opsyon, ou ale nan effect e opsyon, m genyen son yo, nòmalman. Li di koulè, si m ap chanje nan koulè nan effect lan, etsetera. Tout sa yo, se lè w kontwole tout sa w bezwen, wè. La, nou genyen se lè w fè l e lè w twouve, wè. Ou twouve tan, ou twouve minit, ou twouve lè, kòman w kapab mete, ogmante, etsetera. Si w ap mete plis tan, ou konprann? Wè, si w ap mete plis tan, ou konnen. Sa vle di se sa, apre sa, ou di w ap fè esè. Se play, wè. Nòmalman, ou fè yon efè e konvenableman. Se nou ki konnen kòman w ap fè imaj la. Lè w fini, toujou ale nan diaporama. Apre sa, ou twouve l. Lè sa, ou klike, ou wè animasyon ou, se ou ki ka fè animasyon ou bezwen an. Ou wè, ou bezwen animasyon, ou wè. Sa vle di se ou ki ap fè animasyon ke ou bezwen pou kapab twouve sa yo nan PowerPoint. Sa se yon bèl pwogram, nou tout wè kòman nou kapab mete animasyon, kòman nou kapab fè pou nou kapab rive o nivo de PowerPoint pou nou kapab fonksyone. Nou menm PowerPoint se yon bèl pwogram e gen lòt koze toujou nan PowerPoint. Nou rete la avèk edisyon. PowerPoint lan. Nou wè tutoriel sa yo nou fè la, l ap ede nou avanse pou nou kapab twouve kèlke choz e nou kapab enpe konnen nan PowerPoint lan, paske li gen anpil lòt bagay toujou nan PowerPoint lan. N a pral swiv dezyèm edisyon PowerPoint lan aprè. Nou bay nou yon randevou. Mwen menm se Durosier Russelin. Mwen menm se yon teknisyen an enfòmatik. Mwen se yon dizaynè an serigrafi. Mwen se yon sijilograf, yon kaligraf. Mwen menm se yon atis pent. Mwen se yon komedyen. Mwen se yon sineyas.